Byen pase. W ap kale kò w. Byen pase. Videyo sa, ti videyo sa bon. Kot sa w pa ka fè a? E Alain Polémon, jounen jodi a nou nan Potino e nou konnen toujou zètil e ou se reprezantan Potino avan tou e òganizasyon sa ap fè anpil travay nan lokalite a e kòman sa ye 1 an aprè? Bon, m ap salye w Ernest, m ap salye tout zanmi yo k ap swiv nou la. E fò m di w ane sa nou ti jan desi. E desi a se paske nou sa ke n te anvi fè, nou pa rive fè li. Nou pa rive fè l paske nou gen anpil pwoblèm nan moman an. Nou gen de pwòch nou ki te kanpe djanm avè nou nan moman ke nou t ap prepare pwojè yo. Nou gen ki mouri, ou konprann sa deja, nou pèdi Djo. Li aji sou tout fanmi an nèt, sou tout ekip la nèt. Tout pwojè nou yo sanse fè kanpe. E di nou non, e pale nou non de lanmò Claire, lanmò e Djo Polémon, san dout li afekte e gwoup lan. Sa plis ke afekte. E lè nou fin pran premye kou ki se Claire, nou pèdi l an janvye. Aprè kèlke mwa, nou pèdi Djo san malad. San malad, n ap pale avèk Djo mèkredi. N ap pale avèk Djo mèkredi. Lè fini, nou pèdi Djo, nou pèdi Djo samdi. Nou pèdi Djo jedi. Mèkredi maten, n ap pale avèk Djo nan telefòn. Nou pèdi Djo jedi. Monchè, e pa ti frap ke nou pran. Li aji sou tout ekip la nèt, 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 nèt. Se sa k fè nou se te travay pou nou te fè. Pa egzanp, mwen sa yo, se Djo ki te pwopoze yo. Paske se yon seri de moun nan zòn nan ki te itil nou nan sosyete a, ki mouri. Nou te bezwen fè ri sa yo pote non yo, riyèl sa yo pote non yo. Men anfen, travay la, nou fè yon stope l kèlke, pou m pa di kèlke mwa. E n ap rekòmanse ankò, n ap rekòmanse nan travay la. E di nou non, Alain, e kòman n te kapab di popilasyon an Potino a, kounye a nou wè kèk wout prensipal yo fin fèt, kounye a se rantre yo, riyèl yo k ap fèt. Pale nou non. An gwoso modo, nou te gen riyèl sa pou nou fè e te Djo te egzije avan fèt la fò tout fin fèt. Men malerezman, ou konn sa k rive nou an. Dezyèmman, nou fè gran aks yo. E gran aks la, kote ou wè nou kòmanse la, la n ap travèse dlo a, n ap rive jis bò kay jij Jèten. Nou gen pou nou fè kanivo, pou nou monte n ale jis anwo. Nou te gen yon pwojè limyè, malerezman nou pa gentan mete yo. E pwoblèm ou konnen n ap konfwonte nan peyi a tou. E teknisyen pa ka vini, pafwa tou konn bezwen vini, ou tande Kwadèboukè gen pwoblèm, ou pa ka travèse pou monte pou vin isit. Se youn nan pi gwo pwoblèm n ap travèse. Nou gen wout, nan wout, nou te gen ansyen wout la, nou t ap betone kèlke kote ladan l, nou pa gen tan. Wout nan Bejè a tou, nou kanpe sou pwojè. Nou gen siman nou stope la Obyo, nou poko ka fè anyen avè yo paske nou te pran gwo frap nan moman Djo, nou pèdi Djo. N ap travèse dlo a, n ap pral fè aksè dlo a, n ap vin lakay nou, e answit n ap kontinye rès la pou nou rive jis bò kay Daliso, Daliso an byen. E di nou non, kote nou jwenn fon menm? Paske sa a se yon bagay ki etonan. Pa egzanp, kòman nou peye moun yo tou? Pa egzanp, èske nou peye moun yo regilyèman, moun k ap travay yo, oubyen èske se patisipasyon kominotè? Monchè, fò m di w byen, DG Germain te bay yon gwo kout men lè nou t ap fè pati anwo a, paske l te peye prè de 40 ekip pou nou. Nou te fè yon mwa, e se menm pwojè sa k pral kontinye lè pou n travèse dlo a pou n ale anwo. Men, manman koze a, se te Klè. E Klè Polemon, Mis Klè, manman koze a, kote nou jwenn fon an. Klè fè tout vi l l ap travay lòt bò. Tout kòb yo te panse a yon sèl bagay, a Botino. E se pa sèl nan wout non. Klè ede moun met timoun lekòl, fè edikasyon yo, manje, ou wè l mete kafeterya pou moun manje tout bagay lòt bò. Ou wè non, se tout moun nèt, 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 nèt. Lè m di manman koze a, se Miss Claire Colemon ki fè sa w k ap fèt la avèk Joe kòm ti frè l. Men kounye a ni Miss Claire ale, Joe ale, men erezman nou gen Agnès, paske se yon kontinite, pa gen kenn anyen k ap kanpe. Se yon kontinite, tout moun nèt, aprè ap toujou gen lòt moun k ap kenbe pwojè a. E di nou non, se ki pwojè nou genyen sou rivyè la? Bon, nou pa ka di nou pral fè yon kòb sou li, men nou pral kreye yon posiblite pou lè ke se pa dlo a pa an, dlo a p ap desann. Lè l ap desann, tout moun ka kanpe, men lè l p ap desann, w ap ka pase alèz pou travèse pou ale. Si w ap gade, si w te ka pase pa Mibalè, gon kote y ap rele w Mèy, yon ansyen, yon kote yo te met drenaj, yo te mete dren, epi yo koule beton sou li, dlo a konn pase anba lè l pa an chit. Ou konprann? Men kounye a la, pa gen kesyon kon non, men n ap fè l yon fason moun nan pa bezwen lè l sot lòt bò pou l ap lave pye li, pou l ap pase nan dlo a oubyen labou, n ap fè yon fason menm lè w wè moun nan soti anwo l ap desann depi anwo bò kay Daliso, pou m pa di bò kay Jèten, jij Jèten, l ap travèse desann, w ap wè n ap gen beton. M pa di se yon pwojè k ap fèt nan yon mwa oubyen nan 2 mwa, men se yon pwojè nou pral egzekite, nou pral egzekite petèt firamezi. Se rèv nou. Talè, e Alain, n ap gade vi avèk sitiyasyon ensekirite ki gen nan peyi an, menm wout Kòniyon an kòmanse enpratikab, gen anpil moto, anpil machin ki pase pa bò isi. Se kòman n konte pèmèt wout sa li menm li tou yon wout ki frekantab? Monchè, wè kesyon sa a ou poze a la, se yon bagay ke nou t ap reflechi ladan l anpil. Nou potko menm panse avèk kesyon ensekirite a. Nou t ap fè travèse sa a, de Mibalè a Kourèt. Malgre pèse sa a te gentan fèt deja, men l te gate depi sou depite Lamarque te kòmanse l. Men rèv nou kounye a, piske peyi a ap travèse de moman difisil, e NS, si w ta rete la lè madi, pa egzanp, tankou avan yè, volim moto k ap moute k prale Kourèt, k ap fè vice versa, sot Kourèt desann ale Mibalè, pifò moun ki sot Kourèt kounye a se pa Poti yo pase. Nou oblije pran sa a kè kounye a la, n ap travay ladan l tout sa n ka fè posib e imajinè pou n konekte Potino avèk Kourèt, n ap fè l. Ok, ou wè litoral sa w ap gade la, nou gen pou n kire l. Okontrè se aranje n t ap aranje avèk majistra Fanfan kilè li te kab reprete nou bouldozè ankò. Nou bezwen yon bako pou n kire l pou dlo a ka pran direksyon l nòmal. Nou pral elimine l kote ou wè li la, kote ou wè tiyo a la. Nou pral bouche l anwo pou n fè l fè koub kote l te konn pase lontan. Epi pou n fè kiraj, kiraj vire nèt ale rive jis bò simetyè pou wè si n ka retire dlo a paske se yon malè pandye li ye pou popilasyon an. Lè w ap gade ak sa a lòt bò a la, li pli wo ke Potino. A tou moman, dlo desann, lè l ap desann tout bon, ou kab tande Potino inonde. Li kab fè malè kounye a si n ap pral gade pou n wè si n ka pran pi wo kay direktè Germain Paul-Léon. N ap pral fouye l anwo pou n bay dlo a wout li pou l pase vè pon lòt bò a, nan kwen mi, nan kwen mòn lòt bò a pou n voye dlo a ale pou n evite pou n pa anvayi, pou n pa anvayi. Men èske n konte fè gabyon ladan l e kòman sa ye? A wi, nou gen pwojè gabyon. Nou gen pwojè pou fè gabyon. Non men gon bagay ou di m, ou di m aks lan pi wo ke Potino, sa vle di a nenpòt ki moman. Fò n fouye l. Èske se sa n ap rele rivyè volan? Rivyè a, men volan sa se pon zak. Sa se pon zak, ok. Sa lè l ap desann, desann a wòch a tout bagay, li trè danjere. E vire tounen l ap plen, l ap plen, l ap plen, l ap plen, li vin pi wo ke Potino kounye a la. Se li menm, menm lè w fin fè kiraj la ladan l, men fò w ta fè yon gabyon, yon gabyon pou pwoteje e pati sa kounye a la pou dlo pa anvayi l. Ok, ok. Sa trè enpòtan tou, men leta ta sipoze fè l pou nou, men malerezman, jiskaprezan, nou menm nan zòn nan, m di nou abandone, nou pa jwenn prezans leta vrèman. Ok, ok. Wè, wè, gwo pwoblèm n ap travèse kounye a, pa egzanp. Fò moun oblije, mesye pa nan biwo pou travèse, se pa sa nou bezwen rezoud, apati de la pou n kòmanse fè travay sa.